Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa, men jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou, kote ke nou pral itilize kafe. Wi, poud kafe, ansanm avèk lwil kokoye. Si w pa gen lwil kokoye, ou kab itilize lwil doliv pur lan, men toutfwa, ou kapab eseye itilize lwil kokoye. Donk, ou menm ki santi ke vizaj ou bezwen yon netwayaj ekstra, anplis de ak savon ke w ap lave l la, krèm w ap pase, ou santi ke vizaj la bezwen yon netwayaj ekstra, ou bezwen fè yon fasyal, ou bezwen retire selil mòt ke ou genyen nan vizaj ou, ou bezwen fè yon eksfolye vizaj ou, ou konprann? Donk, kisa w ap fè? W ap pran 2 ti kiyè poud kafe, epi w ap ajoute lwil kokoye oubyen lwil doliv pur ladan li. W ap melanje l byen melanje. Answit, w ap fè yon mask avèk li. W ap pase l nan vizaj ou. Pandan l nan vizaj ou, w ap bay vizaj ou de ti masaj sikilè. W ap bay vizaj ou de ti masaj sikilè. De tanzantan, w ap pase men w. W ap pase men w pandan l ap seche. Answit, w ap kite l fè yon 15 a 20 minit nan vizaj ou. Answit, w ap retire l avèk dlo fwad oubyen avèk dlo tyèd, jan ke ou dezire. Answit, ou gen dwa pase savon nan vizaj ou, ou lave vizaj ou avèk savon. Answit, pran miwa w pou w gade diferans lan, w ap wè vizaj la vrèman bèl, vizaj la vrèman fen, vizaj la vrèman swa. E resèt sa ou kapab fè l 2 fwa pa semèn. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè.